Kòman n ye, kòman n ye, kòman n ye? Ace avèk Rose nan wout la, n ap pral pase Christmas la lakay sè mwen, avèk yon pakèt lòt ti fanmi ke nou renmen anpil anpil, so nou pa ka menm tann pou nou wè yo. So, n ap wè ou talè, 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 talè. Hey, Deden, so wi, nou bay manmi kondi? Nou bay manmi kondi pou nou kale kò nou nan dèyè a? Nou bay manmi kondi pou nou kale kò nou? Yes. Say hi. Di hi, hi, hi everyone. Bon, bon, si sa nan bouch ou. Hi, you guys. Hi, hi, hi. Say hi. How are you? How are you? Di bonswa. Bonswa. Yes. Ok guys, pa bliye m di nou Merry Christmas ankò. Joyeux Noël, Joyeux Noël. Nou rive, nou rive, men Rose k ap tann nou. Gen anpil fanmi anndan la. Anpil, anpil, anpil family. Ap tann pou nou al wè. So, see you inside. Right, Rose? Yeah. So yeah, guys, so now we get in, we with the family, we gonna enjoy, n ap pase yon bon ti moman avèk fanmi lan. Kounya nou rive nan kay la, so n ap tann lè bagay yo prè pou kapab wè. So se te Ace and Rose nou gen pou pataje ti tan sa ansanm avèk ou. Rose gentan nan kwizin, m p ap montre l li. Paske jan m wè l ap poste l nan kwizin nan la. Vini pou yo ka. Rose gentan rive nan kwizin moun yo lòt. Hey guys, kòman nou ye? M ap fè manje la avèk sè mwen. Yep, so n ap wè. Nou manke limyè, ouvè limyè. Nou pral fè manje, li pa fè. Nou pral fè manje, it's Christmas. Ki nou sa k pral fè manje a? Ou pa nan li, mwen avèk sè m. Ok, m pa konn fè manje. Yeah. Mwen avèk sè m nou pral fè manje. Joyeux Noël, m te gentan di nou Joyeux Noël nan stati nou. Yep. So, enjoy vlog la. Alright, guys. Thank you. So, guys, pa bliye enskri nan chanèl la. Ok, so sa e nouvo videyo nou an. Ki sòti sa. Sa e nouvo videyo nou an. Lè Rose t ap fè mwen fè yon pakèt tan. Hey, Jess, ou te mute bagay lan? Ou te mute li? Did you mute it? Wè? So sa se videyo sa m vle pou nou gade. That's me! Nyès mwen di m sa e mwen menm ki atè a. Ki anlè. So yeah guys, m vle pou nou al gade videyo sa. Videyo sa. Apre sa. Videyo. Non, kwè sa. Sa e pa baby an. E ki videyo sa te? M bliye videyo sa. Oh, lè Rose te pati an. Ok. Sa tout videyo vwayaj. Mizik prefere m, Makou by Deven. Yes. Sa se yon lòt videyo mwen renmen anpil tou, guys. Pa bliye tcheke sa out. Sa se sa ki pale de, eh. I might move, I don't know yet. So, guys, sa, yeah, sa se lè m te gen moun yo vin wè nou lakay la. So, nou tou fè sa. Sa te bon anpil. So, pa bliye gade yo, guys. Ok. Rose, say hi. Kòman, guys, èske nou wè yo fè yon good job? Yo fè yon bon travay? Ah, li gen pa mal, non? Mwen e chicken nan m te renmen wè, mwen. Rose pa konn danse. Rose pa konn danse. Yes, guys, so n ap tann la, nou gentan, jan w wè a, nou gentan rive, so. Guys, n ap pale twòp nan videyo m nan, so, n ap fè yon ti tan la. Ban m montre nou yon bagay, si nou pa t konn sekrè sa. Pandan m ap bwè ti bagay sa la, nou gentan konnen m se yon moun ki pa ka bwè anpil. Bwè ti bagay sa, m pa vle fè reklam, m pa vle fè reklam pou yo non. Ban m kouvri. Pa gen ti bagay, ah, yo wè l kanmenm. Pa gen ti bagay bon la non. Ou wè l nan boutèy la, ou panse se yon bagay fancy. Poutan. Guys, y'all talk too much on my video. Jeez. M ap vire sou nou, wi. M ap vire sou nou, wi. Ok. So yeah, pay sa gou anpil, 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 ti bwason sa. Guys. Ok. M ap montre nou bèl nyès mwen pita. M gon nyès mwen la. Wouch! Bèl nyès mwen. Alright, guys. N ap fè lòbèy nan kwizin nan. E sa m manje la? Aiden? Aiden ap manje, l ap bwè dlo. Manje pa m.